kontan retwouve nou ankò nan yon lòt videyo. E mwen vle remèsye chak grenn moun ki toujou pran le tan pou like, pataje videyo m yo e bay avi nou, opinyon nou anba chak grenn videyo ke mwen lage. Mwen di nou mèsi de tou kè. E jodi a ankò, jan ou kapab remake nan tit videyo a, nou vin pote yon ti videyo pou ou ki gen rapò pa avèk yon lòt videyo ke nou te fè oparavan. Si ou swiv chanèl la byen, w ap wè ke gen youn nan videyo ke nou fè, kote ke nou t ap pale de bòn manyè, nou pale de atitid ke ou dwe genyen lè ke ou ale nan restoran. Lè ou resevwa yon envitasyon nan restoran, men kisa ou dwe pote, men kisa ou pa dwe pote. E la tou nou te site koze valiz la. Donk depi lè sa a mwen remake gen anpil kòmantè ki ale nan direksyon valiz. Ki valiz ke mwen dwe pote pou m ale nan restoran? Ki kote pou m mete valiz la? Si m pote yon valiz konsa, oubyen yon valiz konsa, yon lòt valiz konsa, kisa m dwe fè? Kounye a, kite m di nou. Gen anpil bagay nan lavi sa a si w fè l ou pa anfrenn lalwa. Si w fè l pa gen pèsòn moun ki ap di w ou se yon kriminèl puiske pa gen okenn kote ki ekri ke si w fè sa ou fè yon krim. Men an nou di gen anpil bagay se yon kesyon de lojik yo ye. Byen ke yo pa de lwa men se lojik. Donk tout sa pou m di w ke. Ou lib pou w pote sa w vle, rad ou vle, valiz ou vle, ale kote w vle. Men ti konsèy sila yo, se yon fason pou nou kapab fasilite lavi w pi byen. Paske gen rad, valiz ou mete w ale nan sèten lye, lè w rive w ap santi w malalèz. Ou menm w ap rann kont sa san pèsòn moun pa di w anyen. An nou pran egzanp, yo envite w nan yon restoran, swa yon dine oubyen yon retwouvay oubyen yon ti tèt-a-tèt. Epi, ou abiye konvenableman, men ou deside jou a pou pote yon valiz konsa. Kisa ki ka rive? Lè w rive, w ap santi w malalèz paske yon valiz konsa w ap gen difikilte pou mete li yon kote. Paske ou p ap ka koke l nan do chèz la, ou pral di w ap mete l sou ou e dèfwa valiz yo tèlman gwo menm lè w mete l sou ou li vin afekte posti ou ou menm pa rapò ansanm avèk tab la. Ou p ap ka mete l dèyè do w tou paske li tèlman gwo l ap pèmèt ke pwatrin ou yon ti jan rete anlè konsa. Donk, E ou p ap ka mete li sou tab la nonplis. Donk, pou rezon sa a, ki fè nou di w konsa ke lè ke ou prale nan restoran, ou prale nan yon dine kèlkonk, preferab ou pote yon valiz konsa, oubyen yon bous konsa. Men kite m di w tou, si kòmsi se nan lari ou te ye, ou te ale lòt kote, se valiz sa a ki te nan men w, Wi, ou kapab antre nan restoran si w grangou pou w ale manje, san pwoblèm. Men kounye a, si kòmsi se yon envitasyon w resevwa, donk ou pa prale ankenn pyès lòt kote. Se nan dine a w prale, se nan restoran w prale egzakteman. Li vin yon ti jan pa fè sans pou pote yon valiz konsa, puiske w ap yon ti jan malalèz nan koze pozisyon pou mete l. Se sa k fè nou konseye w, swa ou pote yon bous, sa pral depann de jan w abiye, oubyen ou pote yon ti valiz konsa. Donk, tout sa pou nou di w ke nou pa la pou nou di w men sa w dwe fè ak sa w pa dwe fè, men nou la pou nou kapab ede w yon fason pou kapab alèz nan po w. Piske se pa teyori sèlman n ap pale, se de leksperyans ki pale. Nou konnen sa n ap di w la. E sa poko rive w ou parèt yon kote epi w wè yon fi parèy ou malalèz nan po l, pa gen pèsòn moun ki di l konsa ke sa l mete nan pye l la pa bon, ni sa l mete sou li a pa bon, ni sa l pote a pa bon. Se li menm ki jis santi sa. E tankou m ta di w se kò l k ap pale avè l. Swa ou wè ke l ap redi desann, oubyen l ap redi monte, oubyen li chita nan yon ti kwen, li pa vle kanpe, li pa vle mache. Li pa alèz, donk nou la pou nou kapab konseye w yon fason pou non sèlman pou kapab konvenab lè w rive yon kote, men tou pou w kapab alèz nan po w. Donk, èske mwen reponn kesyon an? Mwen si e sèten ke mwen reponn kesyon an. Ki valiz ou dwe pote pou w ale nan restoran? Donk, tout valiz lè w rive ki p ap ba w difikilte pou mete l yon kote, ki p ap anpeche w chita byen, ki p ap pran tout tab la pou li. Donk, yon valiz ki ka parèt inapèsi. Ok, donk se yon valiz konsa, yon bous konsa ke w dwe pote pou w ale nan restoran. Mwen vle remèsye w paske w te gade videyo sa. Men youn nan bagay ke m remake, nou gade videyo yo, men nou kenbe videyo yo pou nou. Men non, lè w fin gade videyo a, voye l bay yon kouzin ou, voye l bay yon ti sè w. Se la w ap ede nou plis. Mèsi davans, bizou pou nou tout. A la prochèn!